Bonjou ou bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Aprè midi a, nou vini pou n fè yon ti pale ansanm avèk ou epi pou n ofri w yon bèl ti videyo. Menm lè imaj yo pa tèlman prezantab, men pawòl ke n apral di yo, yo vrèman fò. Ou kapab remake avan ou gen kèk jou ke w pa wè nou, ke w pa tande nou. W ap mande èske nou te kraze oubyen nou kraze kite sa. Non, nou pa t kraze kite sa, sèlman nou t ap swiv yon egzamen atravè YouTube. Ou konnen YouTube depi w rive nan faz monetizasyon, li pral pran yon nonb de tan pou l analize videyo w la, pou l wè èske videyo a se pou ou l ye, èske l pa gen videyo k pa pou ou sou chanèl la, aprè pou l ba w yon repons. Donk definitivman, nou kapab di avèk Bondye nou pase etap sa. E nou di w mèsi paske w t ap swiv nou, ou te avèk nou, se gras a ou menm ki koz nou kapab rive monetize avèk chanèl sa. Nou di w mèsi, sipòte nou, kenbe la pa lage. Jodi a nou vin avèk yon videyo pou ou ki se konfizyon. Kisa ki konfizyon e ki kote l soti, poukisa li la? Konfizyon an se kòman l ye? Selon Jenèz chapitre 7, li pale de gwo inondasyon delij Noye a. Donk nou remake aprè delij Noye a, lèzòm te chwazi pou yo te kapab fè yon kay ki kapab rive jwenn syèl la, d'une manière si Dye ta chwazi pou l ta detwi lèzòm ankò, pou yo pa detwi, pou yo kapab jwenn yon kote pou yo al kache. Kisa yo te fè? Kounye a yo oblije pati, yo mache, yo leve, yo mache yo rive nan yon zòn ki rele Chineya, se la yo te gwoupe yo ansanm, yo te fè kay, yo abite. Aprè kisa yo di? Yo di, Ann fè yon kay ki byen wo, n a fè l rive jis nan syèl la, si l ta gen inondasyon, nou p ap ka detwi ankò, yo p ap ka gaye nou sou tout sifas tè a ankò, ebyen, lè gen yon pwoblèm, n a jwenn yon kote pou n kache. Yo di kisa yo pral fè? Yo pran brik, epi kounye a, yo pran asfat la, yo fè l sèvi mòtye pou kapab konstwi kay la. Ebyen, nan Jenèz chapitre 11, nou wè travay ke yo t ap fè a, li t ap reyisi. Kòman l t ap reyisi? Se paske yo te gen yon objektif, yo te gen yon tèt ansanm, yo t ap reyisi. Men avan tou, pa bliye, yo tout yo te pale yon sèl lang. Yon sèl lang, se ke tout moun t ap pale, yonn te konprann lòt. Ebyen, se konsa, yo chwazi, yo kòmanse avèk travay la. Ebyen, se konsa travay la kòmanse ap mache, kòmanse ap mache, kòmanse ap mache. Ebyen, sèt, ou vin remake, pandan ke travay la kontinye mache, epi Bondye li menm li desann, li vin sipèvize travay la. Lè l rete l gade l wè vrèman rèv ke lòm genyen an, y ap atenn a rèv lan. Se ke yo chwazi fè kay lan pou kay la kapab rive byen wo. Ebyen, Bondye di, nou pral konfonn lang yo. Konfonn lang yo, se ke se mete yon konfizyon nan mitan yo pou yonn pa kapab konprann lòt, pou yonn pa kapab tande lòt. Men pa bliye alepòk, kiyès moun ki t ap dirije peyi sa a? Se te Nimwòd. Wa Nimwòd, li te chwazi nan lane 1163 pou l te kapab konstwi Tou de Babèl. Ebyen, se konsa yo kòmanse ap travay, yo kòmanse ap travay, lè Bondye desann, li di, ann konfonn lang yo. Lè l di ann konfonn lang yo, sa vle di, Bondye li menm li pa t la sèl, li te gen moun akonpanye l. Si n ta poze tèt nou kesyon, se kiyès moun nou te kapab di ki te akonpanye l? Moun ki te akonpanye l lè sa a, nou kapab di Sentespri a te ansanm avèk li, Pitit la te ansanm avèk li, ki se Jezi. Ebyen, lòske l wè rèv yo t ap reyisi, yo vin mete konfizyon nan mitan yo. Ebyen, lè konfizyon vin tonbe nan mitan yo, selon Jenèz chapitre 11, Bondye di, gade travay ke y ap fè a, y ap reyisi. Men kounye a, sa m pral fè, m pral mete yon pwoblèm nan mitan yo. Wi, pandan Bondye chwazi pou l mete konfizyon nan mitan yo, li pral melanje langaj yo. Lòske l melanje langaj yo, yonn pa kapab konprann lòt, sèke travay ke yo pral fè a, li p ap ka kontinye, l ap diskontinye. Ann nou eseye gade pou n wè kisa Bondye fè nan mitan yo. Nan Jenèz chapitre 11 vèsè premye a kontinye. Kisa k pase? Nan kòmansman an, tout moun sou latè pale yon sèl lang, yonn te konprann lòt. Apre yo pati, yo pati soti kote solèy leve yo rive nan plèn nan peyi Chineya. Yo monte kay yo la, yo rete. Lè sa a, yonn di lòt: Mezanmi, vini non! Ann fè brik, ann kwit yo nan dife. Se konsa, yo pran brik sèvi wòch pou bati kay yo. Yo pran asfat sèvi mòtye. Apre sa yo di: Ann nou wè, ann nou bati yon gwo lavil pou nou rete, ak yon gwo gwo kay tou won, byen wo, ki rive jouk nan syèl la. Konsa, tout moun va respekte nou, yo p ap ka gaye nou toupatou sou latè. Seyè a desann pou l wè lavil la ansanm ak gwo kay won moun yo t ap bati a. Epi li di: Kounye a, gade, yo tout fè yon sèl pèp, yo tout yo pale yon sèl lang. Gade sa yo kòmanse a ap fè, talè konsa, y ap pare pou yo fè sa yo vle. Bon, n ap desann, n ap melanje lang yo, konsa yonn p ap ka konprann sa lòt ap di. Se konsa, Seyè a gaye yo toupatou sou latè, yo sispann bati lavil la. Se poutèt sa yo rele lavil la Babèl, paske se la Seyè a te mele langaj tout moun ki t ap viv sou latè. Ebyen, zanmi m yo, nenpòt sa w ap fè, depi men Bondye pa ladan l, li p ap reyisi. Nenpòt sa w ap fè, depi w pa bay Bondye premye plas ladan l, li p ap reyisi. Ebyen, si moun sa yo, yo te kòmanse avèk Bondye, yo t ap reyisi. Ebyen, vi ke yo kòmanse san Bondye, yo chwazi pou yo fè yon gwo kay tou won pou l rive jis anwo nan syèl la, sètadi lè gen inondasyon, si Bondye ta vle detwi yo konsa, li p ap ka detwi yo ankò. Bondye di, A, sa n ap fè a li bon vre. Paske antre yo, yo te gen tèt ansanm pou yo te fè sa yo te vle fè a. Men vi ke Bondye pa ladan l, li di m pral melanje langaj yo. Ebyen, lòske yo melanje langaj yo, moun ki pale fransè t ap pale fransè, moun ki pale kreyòl, sètadi Ayisyen t ap pale kreyòl, Dominiken t ap pale espanyòl, Ameriken t ap pale anglè. Mezanmi, bagay la gate. Lè konsa, yonn pa ka konprann lòt. Si pa egzanp, Ameriken an, li di yon bagay ann anglè, moun ki pale kreyòl la, li di yon bagay an kreyòl, moun ki pale espanyòl, li di yon bagay an espanyòl, fransè a pale fransè, se ke se kat lang diferan, yonn pa kapab konprann lòt. Kisa yo oblije fè? Lè yonn pa kapab konprann lòt, yo wè se yon grimas, se yon rizib, yo tou kraze, yo kite sa. Ebyen, sa k vin pase? Yo diskontinye travay ke yo t ap fè a paske yo te kòmanse san Bondye. Ebyen, byeneme, se la langaj pran nesans. Paske tout moun te pale yon sèl lang. Men kounye a vin gen divès lang ou jwenn jodi a moun ap pale. Sètadi, gade videyo a e w ap jwenn anpil bagay k ap bon pou ou ladan l. Pa inyore l, kontinye avèk nou, ret branche sou chanèl la, nou gen anpil lòt bagay n ap pote pou ou. E nou gen souvni ke nou prepare pou ou sou chanèl sa. Gen bagay ke ou potko janm wè, ou pral wè trè byento. Donk se pa kraze n te kraze, men nou t ap panse pou nou kapab ale pli lwen. Ebyen, lèse m di w yon bagay, ou pa ka reyisi pou kont ou san w pa gen Bondye avè w. Avèk Bondye, ou kapab reyisi. Li se premye, li se dènye, li se kòmansman epi l se lafen. Si l avè w nan wout la, w ap rive kanmenm. Men si l pa avè w, lèse m di w menm lè w fè tout sakrifis ki egziste, ou p ap janm reyisi. Ebyen, nou di w mèsi paske w t ap sipòte nou. Kontinye sipòte nou. Nou gen pou n rankontre ankò nan yon pwochèn videyo e n ap di w videyo nou pral pote pou ou a, l ap pi fre, l ap pi bèl toujou, l ap gen plis pawòl toujou. Kontinye branche, pataje videyo yo avèk zanmi w, fanmi w, frè w, sè w, pou yo kapab viv sa ke w ap viv la e pou yo kapab ankouraje nou avèk travay ke n ap fè a. Moun ki t ap pale a se frè w Maestro Valcin. Ret branche pou yon lòt videyo, ret branche pou yon lòt videyo. Ke Bondye nan syèl la li kapab beni w, gade w.